Kèt. Kòman m ta di mo a, bon, m ta renmen tankou pou ta ban m yon vye kraze. Oh oh. Kòman? Epi lè sa w rele m pou di m, e lè sa w rele m pou di m sa? Oh bon, lè sa lide m annik frape sou sa, lide m frape sou ou, m rele w m di w sa. Kounya la ou menm, si toutfwa se yon bagay ou ka ede m ladan, w ap annik di m, si w pa ka ede m, m ap just relax. Oh yeah! W ap gade Erol Micro Show. E sou paj sa, se yon ribrik espesyal, e kote ke m ap chache nan zanmi ke m gen la yo, nan zanmi fi, epi m ap rele yo, m ap mande yo yon kraze, jis pou m wè reyaksyon yo. Donk, n ap kontinye, e nou pral chache yon, nou pral rele yon zanmi kounya la, epi n ap mande l yon kraze pou nou wè reyaksyon l. E ban mwen kiyès m ta rele la? Wi, di m non. Oh, ou wè jan w pale klè kounya, enben sa w te met nan telefòn nan ki te fè l pa t bon an. Non, e kas m te mete, kas lan genlè kòmanse pa bon. Ah bon, enben se kas sa ou mèt voye l jete. Non, m pa mande w pou tout moun sa yo non. Ou pa ka ap manke m dega dèyè kas mwen, ou pa konn konbyen lajan m t achte l. Ba, son Ou pa ka frekan anyen. Pa gen pwoblèm cheri, son sèvis m ta pral mande w la, men ah, m pa. Di m non. Si m kapab, m ap di w, si m pa kapab, m ap di w non. Ah, ou pral di m non. Ki jou ou pral travay? E m pral travay le dimanch avèk samdi nan, m al travay le maten, men depi midi 1 è m lakay wi. Men sa m pral di w la la m pa vle tankou la pou w pran l nan sans kontrè ni bagay yo. Antouka, kòm se lè dimanch ou gen tan, e wi, tankou la m te vle, m te, on sòti m te bezwen fè. Oh, ki jou li la? Kòman? Ki jou t ap fè sa? Non, e pa soti tankou bagay al nan bay videyo non, tankou m ta di w, on sòti mwen renmen avè w, sa vle di m ta renmen pou, m ta renmen pou ta, kèt, kòman m ta di mo a, bon, m ta renmen tankou pou ta ban m on vye kraze. Oh oh. Mesye oh. Kòman? Epi lè sa w rele m pou di m, e lè sa w rele m pou di m sa? Oh bon, lè sa lide m annik frape sou sa, lide m frape sou ou, m rele w m di w sa. Kounya la ou menm, si toutfwa se yon bagay ou ka ede m ladan, w ap annik di m, si w pa ka ede m, m ap just relax. M ap chache yon kliyan pou ou. Kliyan? M pa konprann ou. Sa w di m la e pa li m di w. Sa vle di si m te bezwen yon kliyan, m panse m konn kote m t ap jwenn li. Sa vle di anvi yon moun pèsonèlman, li pa gen anyen pou wè avèk al nan, ou ka al nan lari a la yon bon poto li. Ou anvi achte yon shampoo, ou pa konn gen shampoo epi yo te nan twalèt la bat la. Ou pa tande sa m di w la non, e pa trip m vin trip avè w baz. Sa vle di wè m ap pale avè w kòmsi tankou la ou ka ede m, ou di m ou pa ka ede m, ou di m ou pa ka di m w ap chache yon kliyan pou mwen. Paske si m t anvi yon kliyan m pa kwè e ou m t ap rele. Yon mesye wèl tankou moun pa ka kouri di w non konsa non, fòk ou pase nan kwen aprè pou m di w non. Fò m chache solisyon pou ou avan m di w non monchè. Non, e pa vre, e pa vre cheri, ou ka pa kapab ou di m non. Paske sa k fè mwen menm m pa al nan tankou la ni koze, ni di w m renmen w tout bagay sa pou m pa fè se paske ou konn sitiyasyon m deja. Ou wè sa m di w la. Donk m ap rele w, m di w m rele w, m di w sa paske ou gran timoun, m gran timoun. E donk m panse w ap konprann e si se yon bagay ou pa ka fè tou, w ap jis di m nou p ap ka fè l epi relasyon pwofesyonèl nou genyen ap kontinye, amitye nou ap kontinye. Men si se yon bagay ou ka ede m ladan tou, m t ap trè kontan e m t ap trè rekonesan anvè ou menm. Bon, sa w di a bon. M felisite w pou kouraj ou. M felisite w pou kouraj ou ki rive jiske la. Bon, vwa w ki rive jiske la nan zòrèy mwen, men elas, sa byen fè m mal wi. Sa byen fè w mal, ou pa ka ede m. M pa fin di m pa ka ede w non, paske nou se yon èt imen. Men sa. sa, se byen domaj. Ou men, tankou la, depi w ap repete mo domaj la, mo domaj la se yon mo ki lamentab. Donk, depi w di domaj pou yon bagay, se ke w pa wè solisyon avè l. Donk, si se yon bagay ou ka ede m ladan, ou ta di m, bon, ou pa ka ede m kounya, oubyen non, w ap analize l paske w pa t atann si ke m t ap di yon bagay konsa. Men, lè w di se byen domaj la, li. Bon, m pa bezwen ba w espwa. Ou pa bezwen ban m espwa? Non. Sa vle di ou pa ka fè sa pou mwen? M genlè p ap kapab. Ou genlè p ap kapab ou m p ap kapab? M p ap kapab. Enben ok, pa gen pwoblèm non. M konprann ou, m respekte opinyon w, men kisa w vle m fè pou sa posib? Kisa w vle m fè pou sa posib? Yon sèl fwa. Bon, sa jan w wè m di w la, achte chanpou. Madanm ap sòti pandan yon semèn yo. Sa l di m la? M pa ka, ou wè, e sa, menm m pa renmen lè w ap jwe a, m pa nan jwèt avè w. M di w kisa pou m fè pou sa posib, w ap reponn mwen dwat, w ap di m a, pa gen anyen w ka fè non pou sa posib, epi that's it, m ap konprann. E si tankou la gen kèk bagay m ka fè pou l posib, m pa gen pwoblèm. M ap fè lenposib paske m gentan anvi sa, donk m pa ka tounen dèyè ankò. Dayè m gentan di w li, menm si w pran l kòm yon mank de respè, men m gentan, pye m gentan nan san nèt. Non monchè, e baz mwen ye, m pa wè l s on mank de respè, men sèlman m p ap ka ede w. M pa konprann p ap ka ede a. Ou fè m desi de ou menm, m pa t panse sa pou ou. Kisa w pa t panse pou mwen an? Non, tankou la, m pa t panse tankou si. Pa renmen w pou sa non men. On baz ret on baz min. Sa k pase w la? M pa t panse tankou la si m gen yon pwoblèm, tankou la m pa ta kapab ale vè ou menm pou m di w m gen tèl pwoblèm, tèl pwoblèm, epi pou w ta ka ede m. Ou konnen si w gen yon lòt pwoblèm m ap ka ede w. Men si m gen pwoblèm se anvi m anvi fè lanmou avè w. Genlè se mo vye kraze a ki tankou la ki twò peze. Non e pa, non monchè bagay yo vin, ou konnen nan nouvèl tan sa tout bagay chanje, sa pa ta ka etone m. Ah bon, sa pa etone w. Sa vle di mwen menm m pa merite yon bagay konsa, m pa moun. Oh non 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 m pa janm di yon bagay konsa oh non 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 m pa dakò sa w ap di a non. Enben, e la ou kòmanse vekse m. Tande, tande, e lòt yo menm ki jwenn li an, se paske yo pi bon pase m oubyen? Petèt, piske chak moun gon fason, gen moun nan ki toujou bezwen rete nan liy ami, nan liy zanmi an, san ke li pa depase limit. Sa vle di w. Chak moun gen yon. Mwen, m mete m nan liy zanmi an pou m pa depase l, menm si m ta bezwen w vye kraze, ou p ap ka ede m. M byen di w wi. Kisa w byen di m nan? M pa konprann ou non cheri. Se pa. Ayè di m di w m p ap ka ede w, non sèlman epi pou respè, pou respè m gen pou ou tou. Ki respè w gen pou mwen? M pa bezwen respè nan men w non mwen menm. Ebyen si w pa bezwen respè a, kraze respè a men. Enben m kraze l deja nan sans sa m pa bezwen respè nan men w. Alò m bezwen yon bagay m mande w li, m panse ke ou t ap trè jenere avè m. Bon se pa tout sa w, ban m di w ti bagay, se pa tout sa w mande pou w jwenn non. Ou konn sa? Ou gen dwa gen lajan nan men w, se pa tout bagay ou wè w ka achte. Wi, m dakò avè w, m dakò avè w. Men m pa t panse tankou ou t ap pran l konsa, m panse ou t ap ede m. E ou ta di, bon, kòm se ou ban m ede w, men se pa yon bagay m fè pou tout moun non, ban m reziyen m. M panse konsa w t ap wè l. E konsa m ta sipoze wè l, paske ou se yon bon nèg. Men, se byen domaj, m p ap ka ede w. Enben oke, pa gen pwoblèm, m kite w la, e kòm ou di w p ap ka ede m, m kite w la, e n a pale yon lòt jou, e mèsi paske w te patisipe nan show a, ou te an dirèk. Hey! Louis, m pa nan jwèt sa avè w tande frè. Ki jwèt li ye? M di w mèsi paske w te patisipe nan show a, ou te an dirèk. E pa yon jwèt li ye non. Sa vle di ou pran show m nan pou jwèt. Ou serye? Ou pran show m nan pou jwèt. Ay, non monchè, ou pa ta fè m sa non Erol. Enben, m rakwoche wi mèsi. M ale. Erol fè respè w tande, m pa kwè, m pa ta kwè e vre. E si m ap gade m wè e vre, w ap jwenn avè m. W ap tou ban m vye kraze a. Vagabon sal. M kite w la, se.